Lè w ap fouye sab la, depi teren an gen lò, li gen yon wòch anba tè a menm ki montre w li mache ak lò a. Pase depi w wè wòch sa yo, wòch wouj sa yo, ou wè limè wòch sa yo, sa yo wouj, wòch sa se li, li mache ak lò ladan l. Afè lò a, se yon bagay se domèn mwen. E m fèt, m jwenn manman m, papa m ladan l. Lè w fin vann lò sa a, ou retire yon ti pati pou lekòl, ou retire yon ti pati pou met manje nan kay la. Wè, wè lò a? Tout sa w wè devan an, e lò ye. Ti grenn nan? Wi. Ou ka pran ti grenn sa a. Ou wè yo? Aktivite lave lò a. Si w jwenn ou pran. Si w jwenn ou pran, si w pa jwenn tou, ou rete. Gade lè bon nou kòm n ap monte kabann dòmi konsa. Jou m pa jwenn, li pa, si li jwenn yon travay enpeyan, li fè. Si li pa jwenn tou, konsa n ap rete. Nou pa ka jwenn an kantite. Ou jwenn ti bagay gode diri. Ou pa jwenn an kantite pou w jwenn chak jou pou w jwenn manje. Bon, men m gen jiska mentnan menm m gen timoun ki pou travay lekòl, m poko ka esi. Anpil malè pandye e pafwa gen de moun ki mouri. Gen de moun tè a tonbe sou yo, m kapab di w ki kase men oubyen pye, ki fè yo rete kokobe. Kote min nan vin pa ka rapòte moun yo anyen. Zòn nan ou wè se yon zòn ki vilnerab anpil, ki gen anpil pwoblèm. Gade ti kay moun yo, moun yo pa nan bòn sante. Menm edikasyon an menm, sa ra pou jwenn akoz nou pa jwenn kenn ankadreman leta. Kadou se yon kominote ki chita sou dezyèm seksyon komin Katye Maren. Nou menm, plis sa nou genyen se kann nan ak gidiv la ki plis kanpe sou, chita sou ekonomi nou menm. Men apati de 95, 96, la Sainte-Geneviève te vin fè yon pwospeksyon tou nan mòn nan. Nou te ba yo tout enpak ki ka gen si gen eksplwatasyon min, li ka gen enpak sou dlo, li ka fè enpak sou jaden, sou agrikilti. Zòn sa apre netwaye blanch pou konpayi an. Apre netwaye, apre agrikilti ale, nou p ap genyen ankò. Kounye a la, nou gen tè mòn nan ki vann a 25 kilomèt kare, lè n gade sipèfisi a, pa rapò a kote nou ye la, pa rapò a yon seri de distans, la nou kapab wè ki kantite defisi ke n ap fè. Alò, nòmalman, nou menm, antanke peyizan, antanke moun ki ap goumen nan kominote yo pou lavi pi miyò, nou menm nou di 77 fwa 7 fwa, sa p ap ka pase. Swa nou viv oubyen nou menm nou mouri. Men li, ou wè l? Men li. Lè nou leve maten, moun ateri anwo nou, epi yo di yo vin travay nan zòn nan. Epi sa k gen pikwa, sa k gen pèl, yo mete yo nan travay. Lonje tiyo, lonje tiyo, fouye, yo fouye, fondasyon rive lwen. Epi lè yo rive yon degre, yo rale kawòt la monte. Yon bagay ki fè kon men w konsa, ou konprann? Epi olye yo pran yo lave, yo pran nan laboratwa pou yo fè lajan ak yo. Enben, kisa yo di nou? Yo di nou, bon, se y a pral ban nou kòb pou yo voye nou lòt kote pou n al viv, pou yo te vin fè ogmantasyon nan tè a, bagay sa yo. Men nou, anpil Ayisyen pa t dakò paske yo di apre sa k pa mouri, w ap retounen reprann tè ankò, men yo di tè yo p ap vo anyen ankò. Nou gen enstans ki pi wo pase nou, n ap brase lide, yo di nou bagay sa a, y ap montre nou bagay ki te pase swa nan Pewou oubyen yon kote eksplwatasyon sa te fèt. E kòman yo montre nou mòn nan dekale, peyi a vin tounen yon savann. Nou menm se konsa peyi nou ap ye, enben nou menm nou di bon nou pa ka aksepte bagay sa. Menm si nèg yo te di nou se lò y ap vin pran, lò a y ap vin pran an e pa pou nou y ap vin pran l. Konprann? Sa nou deja gen nan teren nou an se li ki richès nou. Nou travay, nou plante yon pye manyòk, yon pye patat, nou gade yon ti kabrit, se li ki richès nou. Sèl sa ki te genyen sou teren an kòm diskou se ke pral gen yon aktivite la, nou pral rich, nou pral jwenn travay. Men nan sa ki gen pou wè avèk potansyèl risk pwojè sa ka genyen sou dlo, sou tè, sou lè moun ap ekspire, sou agrikilti, sou anviwònman, sou ekonomi peyizàn nan, sou travay, tout sa yo, yo pa t bay moun yo enfòmasyon a kesyon sa. Dekrè lwa 1976 la avèk nouvo lwa Bank Mondyal la ki se gouvènman an ki fè l avèk konpayi miltinasyonal yo plis Bank Mondyal ki alafwa envestisè nan konpayi sa yo. Sa vle di se kategori ki pou eksplwatasyon min yo ki fè, ki mete an plas, ki fè pwodui lwa sa a pou jistifye, lejitime piyaj y ap genyen pou yo fè a. Yon konpayi k ap fè eksplwatasyon lò, li itilize 250 000 lit dlo chak inèdtan. Di kominote yo pral kòmanse pa ka jwenn dlo nan rivyè yo. Non sèlman l ap privatize dlo yo, an menm tan, lè l fin itilize l nan pwosede sa yo rele lisivasyon an, si l pran lò a, li ale nan peyi l. Men dlo sa ki gen siyanid de sodyòm ki kapab gen plon, se te dlo k ap rete nan kominote yo ki pral kapab afekte nap freyatik la. Se paske vin, tè vin kounye a tèlman vin gen valè, e yo vin pale ap pale de min, e lè sa a, anpil gwo tanta wè se pa ti peyizan sa yo ki kapab gen tè sa yo nan men yo. Se yo k ka gen tè sa yo pou yo ka fè milyon. Zafè min makònen ak pwoblematik tè ak dap piyanp sou tè paske min yo se anba tè yo ye. Pou w pran min ki anba tè a, fòk ou pran tè a. E se pou sa nou kon nou remake depi yo kòmanse pwospeksyon an, ebyen kòmanse genyen dappiyanp ki ap fèt sou tè yo. Min yo se nan mòn yo ye e tout mòn yo se la rezèvwa dlo peyi an ye. Tout sa ki gen lavi anndan peyi an li menm li menase. Se tè yo pou peyizan yo mete an valè pou lavi ka kontinye fleri. Kanmarad, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò, mèsi, bon vwayaj. Dakò.